Deko. Hein? Monchè, m pa santi m bon menm non. Ah, sa yo, ah, ou menm, e pa mwen non, tonton. Hein? Paske grangou sa, m pa ka konprann li non. Sa, ou grangou tou, e pa pase m, tonton. Si m grangou, di. Oh! Bagay grangou sa, mwen, m pa ka konprann bagay sa menm non. Tonton, wa w ap tèlman grangou, ou wè ti trip mwen, li tounen Messi, tèlman y ap drible anndan vant mwen wi, tonton. Bon, nou yan depi maten, gwo trip ap pale ti trip. Ah, depi tonton, e yo k mete, e yo k al chache m kote m ye, ah, apre Bondye yo k mete m sou tè a, k pou ban m manje wi. Enben, ann nou desann anba kote ti Mafi a, ann al fè yon kredi. Kiyès sa, hein? Mwen k pral soti apre grangou sa? Ah monchè, depi nèg la nan bagay atis li toujou ap pran pòz konplike. Ah, ou pa konn moun tonton, ou pa konn moun. Mwen Dekon wi. Poukisa w ap pran pòz konplike? Ah, ou pa konn moun. Ann ale monchè Dekon. M pa, ou fòse m wi. Ah, ann ale. Ou nèk kraze m ak fòse m. Bon m di w n ale monchè. Mwen devan non. Ou di m fòse m. Non monchè, kouman devan n ale. Sa k pou di w ou pa jwenn yon lamann nan wout la? Eh, lamann tonbe ankò tonton. Sans ki nò ou ka jwenn yon bagay. Ou pa janm peyi a fini tonton. Sans kò ou ka jwenn yon lamann. Eh, tonton, peyi a fini fò w te soulye nan pye temwen Jewova wi. Ou pa jwenn yon bagay. Ah, afè pa w. Ou ka jwenn yon bagay. De kisa? Y ap pale m de lamann, hein? Ou ka jwenn yon bagay de kon, ou pa vle, ou pa vle. Tonton, jan peyi sa ye la ou p ap jwenn anyen. Ou pa jan peyi a fini fò w te glas ki nan tèmòs, tonton, hein? Eh, men bon, se ke ou deja konnen se konsa sa ye. W ap pale. Ou gentan konn tout tan Ariel sa, peyi a vin tèlman di. Menm kabrit konn ze. Pede kraze. Ye te wè. Oh. Wè, wè sa m ap di w la? Kisa m pa pran, tonton? Èske w wè sa m ap di w la? Sa k pase? Èske w wè sa m ap di w la? Hein? Èske w wè sa m ap di w la? M pa, non, non. Eh, non kisa? Kisa, kisa w te di m? Non kisa? M pa di w konsa ou pa menm dekouraje, ou ka jwenn bagay, kounye a n ta pral achte kredi kay Mafi, men gen kòb. Ah, kisa m jwenn la, tonton? Ou jwenn kòb. M pa jwenn anyen, non. Ou jwenn kòb. N ale. Hein? Sa e kòb li ye? Sa pa kòb. Hein? Sa w ap gad lè ou jwenn li? Hein? Mwen jwenn li. Pou nou de, pa nou de kòman. W ap vin pale m. Ah, w ap vin fè bri avè m pou kisa la? Hein? M di w yon sèl bagay m di w Deko. Hein, hein. Sonje m di w konsa, timoun pa ranmase atè. Hein, e granmoun k ranmase atè, pa Deko sa w rele sa? Mache ranmase bagay atè pou fonksyone. Enben sa k pase menm tonton? Deko. Hein? Sèl konsèy m te ka ba w, Deko. Hein? Kòb la, ay mete l la. Kisa? Ay met kòb, pa fè m nève sou ou non. Hein? Pa fè m nève non. E pa dekonblay sa papa. M di w se timoun ki ranmase atè. Ou poko konn moun. M poko konn moun? Hein? M poko konn moun? A ki moun w ap pale? Hein? Al met kòb la kote w te pran l m di w. Oh, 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 oh. Timoun pa respekte granmoun. W ap sipòte m konsa? Deko nenpòt bagay p ap fèt lakay mwen non. Al mete, al met kòb la. E fis fistre pou te jwenn li. Bon, e pou tounen. E mwen mete l kote ankò. Ou fistre. Se pou tounen ak li. Hein? W ap bat mwen pou yon kòb m jwenn. Hein? Kounya la, lè w pa kwè lè w tande li mouri. On seri de jè ougan ou ka fè w ap fè ranvwa pou jwenn yon kòb pou bay. Lè se timoun ou ye ou gen pwoblèm vin bout sa. Hein? Sa w konnen ou pral fake. Bay mwen tenten nan lari, mwen chiko, mwen tenten pou m gonfle, fè pete santi sou ou. Ah, ah, men kòb la la. E fistre l fistre wi. Hein? E fistre l fistre wi. Kè sa? Ah, ah, kòb sa m ap mete l la. Ah, lè m grandi pou m manje. Hein? Mwen menm, m enbesil. Ti vakabon sa ou wè se timoun tankou ou gen 1000 goud. Non men, e mwen m bezwen kòb pou m bwè kleren, ou pran mete lajan an la. M bezwen kòb pou m bwè kleren, pou m pa ta jwenn kòb pou m bwè, epi li pran gen gwo 1000 goud nan men l, epi m di kòb la pou nou dankò, li di m non. M pral wè si l mete. Ou wè? Ou wè sa wi. Malpwòpte a pa met kòb la la wi non. Li bon sou mwen wi. E vòlò ye! E vòlò ye!